Jiskaprezan, anpil moun ap bay avi pa yo sou albòm Baky mete deyò a. Gen sa ki di se yon bon albòm e gen sa ki di ke albòm nan pa bon. Men nou jwenn nan plis moun ap kòmante e fè konnen ke albòm Baky mete deyò a pa bon. Ebyen, e Baky gen 3 zan depi ke li pa fè soti yon albòm. An 3 zan, nou kapab di, Baky fè soti yon albòm, ebyen albòm sa, gen anpil moun ki konstate ke se yon gwo echèk pou atis la. Albòm nan reprezante yon gwo echèk pou atis la. E na sonje ke m te di nou sa, albòm Baky sa ki pwal deyò a, pwal gen anpil pale anpil ki pwal fèt osijè de albòm nan. Sitou pou fanatik Baky, fanatik Wendyy yo ki toujou kòmsi la pou yo kapab kòmante, pote de kritik negatif sou dosye albòm Baky. Sitou nou konnen Baky ansanm avèk Wendyy nan moman sa, nou kapab di se de atis ki deklare yon bif antre yo. Paske si n ap swiv nan mizik ke Baky ap chante a, li fè konnen ke se yon ti foumi ki panse ke li se yon elefan. Ebyen, nou kapab di, sa fè anpil pale anpil sou rezo sosyo a, aprè Baky fin soti albòm sa, m panse tèt tout moun cho, paske gen moun ki ta fè konnen ke yo pa t atann sa de Baky. Yo pa te atann se yon albòm konsa ke Baky ta pral vini ansanm avè l nan HMI la. E tout moun konnen Baky se yon gwo atis, se yon bèl atis, yon atis k ap pèfòme e nan HMI la ke tout moun rekonèt nan moman sa. Avan nou monte vin fè yon ti pale ansanm avèk fanatik Baky yo, piblik la, entènot yo, nou swiv kòmantè ki fèt sou rezo sosyo a. Nou wè gen anpil moun k ap kritike, ki fè konnen ke albòm Baky a pa bon, Baky ta sipoze vini ansanm avèk yon albòm kote ke l ap chante rap ladan, l ap voye pwen bay Wendyy, paske se yon sèl mizik ki gen yon ti kote ke Baky voye yon ti pwen ladan l, se yonn nan rezon ki fè ke yo di albòm Baky a pa bon. M panse menm fanatik Baky ap kritike albòm nan, ke yo pa renmen albòm ke Baky vini ansanm avè l la. E nou swiv kòmantè ki fèt yo atravè rezo sosyo a, anpil moun kòmante, e yonn nan bagay nou kapab di ki fè nou lapèn, se kòmantè ke Kardashikov la fè a. M pa konnen si se yon atis ke misye ye, men daprè kèk enfòmasyon ke nou pran de Kardashikov, se yon moun ki te anvi kòmanse yon karyè mizikal, ki t ap chante, men li pa t konn nan ki gram ke l ap chante. Li pa te konnen tou ki vwa ke l te fè, si se soprano, si se alto, si se tenò, li pa t konnen ojis ki vwa ke l te fè. Yon moun tankou Kardashikov, èske li gen rezon pou l ap kritike Baky? L ap fè konnen ke albòm ke Baky mete deyò a, albòm nan pa gen menm yon bon refren ladan l. Mizik yo pa gen yon bon refren ladan l. Èske Kardashikov nan level Baky? M panse gen Wendyy, gen Baky, Chobo Boy, e gen Roody Roodboy. M panse Kardashikov pa gen level mesye sa yo vrèman pou l ta arive ap kritike yo lè yo mete yon albòm ke pou l ap di albòm nan pa bon. Misye te kòmanse chante mizik, lè l wè ke li pa apwopriye de mizik ke l ap chante yo, li te vin ba sa vag, li pa chante mizik ankò. Kounye a, m panse li rete dèyè yon telefòn, ke l ap pale anpil. Kiyès li chwazi pou l kritike? Se yon yon atis ki pi wo pase l, an palan de Baky popilè. M panse si Kadachikòf te nan level mesye sa yo, m panse li t ap fè plis. Li t ap pale plis. Pafwa, moun nan ap fè mizik, li pa konnen ojis ki vwa l fè. Li pa konn ki gram l ap chante. Men l ap kritike yon lòt ki pi wo pase l, yon lòt ki avanse plis pase l. Baky fè 3 zan depi ke l ap prepare pou l fè soti albòm sa ke nou wè ke li soti a. Jiska mentnan, nou kapab di gen moun ki pa dakò ansanm avèk stil de mizik Baky fè soti yo. W ap jwenn sa, pa egzanp, jan ke m te di nou la, nan lavi gen tout kouch nan lavi, w ap jwenn moun de byen, w ap jwenn sanzave, w ap jwenn bredjenn, w ap jwenn bredjina. E m si plis moun ki kritike albòm Baky a, se moun kòmsi k ap danse rabòday yo, moun k ap tande e rap yo, se yo menm ki kritike albòm Baky a. Lefè ke Baky pa tèlman rape jan ke pou l ta rape nan albòm nan, anpil nan yo ap fè konnen ke albòm Baky a pa bon. Kadachikòf fè konnen ke pa gen yonn nan mizik yo ki bon. Menm yon bon refren ke mizik yo pa gen nan yo. E m panse menm fanatik Wendyy yo kapab apresye albòm ke Baky mete deyò a. Fanatik Baky kapab apresye l, se yon bèl albòm, yon bon albòm li ye. Mwen menm se pa pase ke m ap pran pou Baky, se pase ke m konnen mizik la ou kapab jwe l nan tout sans, depi ke ou se atis, ou pa ka rete nan yon sèl stil pou w ap chante. Ou ka toujou chante nan nenpòt stil ke ou vle. Se sa mwen m panse. Anpil moun fè kòmantè, anpil moun bay avi pa yo sou albòm ke Baky mete deyò a. Gen sa ki fè konnen ke albòm nan reprezante tankou yon echèk pou Baky, paske stil mizik Baky vini ansanm avè yo a, se pa sa ke yo t ap atann. Se pa jan de mizik sa yo ke yo anvi tande nan zòrèy yo.